Hey! Le Tablier Créole pi kapo yo. Se la w ap jwenn bon bagay, santi bon. Si w bezwen enjoy w, bwè ti byè w, manje bon pika po yo, pi bon pika po yo gen nan vil la, se nan Le Tablier Créole, pika po yo. Anfas Tabènak Jakmèl la, PDG Edison ap bay moun pika po yo pou rezèvasyon 48 31 23 49. Ou rele pa tande byen, 48 31 23 49, se la wi pou ale. Rele l oubyen ekri l sou WhatsApp epi tou pika po yo, plap plap. Le Tablier Créole, mhm. Chita m ka chita pale ak nèg, chita m ka chita nan baz ankò papa. Yo toujou di sa w frekante se w li ye men e sa k rive m la menm. Monchè James, ou konnen e patnè m ou ye, m la pou m ba w konsèy, e nèg sa yo, m gentan konn defo yo deja. Pa dekouraje menn. But, m ka konprann. Rose wè ou nan yon, kòmsi kote nèg, kote ou chita vrèman vre, depi l wè lejitim avèk pèp la, ou te gentan konnen bagay yo pa t ap byen pase. Ye, m pa vle pou Rose kite m vre non menn. Monchè, ou pa gen pou dekouraje. Ou konnen, dat long toujou mòde. Depi de relasyon ap fèt, pa gen fache, konnen pa gen relasyon. Imajine w, Rose ap pase yon move peryòd la menn. Donk, papa l al nan misyon. Donk, li pa gen lòt chwa menn. Non, m konprann menn, men jan Rose pale la menn, Rose ka pa tounen avè m ankò, papa. Non, monchè, pa gen bagay konsa, monchè. E fache l fache la, wi, menn. Imajine w, nèg sa yo gentan, bon, lejitim menm tape l bò dèyè, menn. Bagay li pa fè sans, menn. Wi, sa, wi, menn. Sa vakabon yo ye, menn. E pou m te vin nan baz la, menn, ou konn nou gen lontan n pa pale, nou pa wè, menn. Men gad sa k ap rive m la, menn. Nèg yo manke bagay, menn. So, sèl sa m ka di w, menn, si w ka gade kòman nan semèn nan la, menn, kòman w ka al pale avèk Rose, menn, pou eseye konvenk li, menn. Donk, kite bon. Mwen di l kite w, ah, ok, m kite w, pa pale avè m ankò. Non, monchè, pa bagay sa vre, monchè. Fanm nan renmen w, menn. M konn sa, papa, men m just pè, menn. Ou pa gen pou pè. Yo, e pa kòmandan k mennen w la, menn? Yeah, menn, m kòmandan, yeah, menn. M pran bagay, pwoblèm sa yo, menn. Ou pa ka pa bwè l vre non, menn. Ou konnen manman m leve baz la al nan peyi l, m pa janm gen kontwòl li, menn. Ah, ou pa rele l tou? M rele l, m mande moun ki pral andeyò baz pou yo ban m nouvèl li, menn. E fini, manman, fò l ba w, fò l fè yon ti benyen pou ou, wi, menn. Sa genlè bon, papa. Oh, ah, monchè, bon ti bagay, menn. So, fò manman w fè yon ti benyen pou ou, menn. M mèt kenbe l, menn. Pa gen pwoblèm. M gen plizyè nan valiz mwen la. Wo, e sa k pi enpòtan, James, menn, Rose renmen w, menn. Rose renmen w, fò w pran sa o serye, menn. Pa, ok, wè, bon, avantaj m ba ou, menn. Si w ka kraze zanmi a nèg sa yo, menn, l ap mye, menn, pou w sove relasyon, menn. M p ap ba w manti, si w wè m pa vin nan baz la, e pa fòt mwen, baz. M pa chita ak nèg yo ankò non, papa. Si w vle, lè m sot kapital, menn, epi lè m vin la, menn, just, m ap jis parèt lakay ou, menn, epi m fè w wè m, menn. Epi m pa bezwen al chita avèk nèg lejitim yo, menn. Lè konsa, nèg yo sal repitasyon nou, menn. Pa gen pwoblèm, anpil respè, menn. Ah, monchè, wè, yeah, menn. Nèg sa yo, menn. E lè m ap bwè ti tafya, menn, m konn nèg sa yo la, menn. Ban vire non, papa. Yeah, menn. Ou konnen, menn, bagay, bagay, bagay. Oh, sa k gen la, sa k gen la? Kòman w ye la, James? M la, manman. M la. Bon nouvèl yo, papa. Ki nouvèl, manman? Gade men w ap mennen, papa. Manbo a pa la. Ou pran kasik pou ou nèt. Bon. 10 è di swa w ap antre lakay ou. Bon, ou menm. Tchi. Sa k gen? Konnen tout fi sa ou wè l ret nan dan m wi. Mezanmi, bon, ban m di w ou menm, ou pa gen anyen pou fè lakay, kot pitit ou te gen an? Kote li? Kote li te gen an? Manman m te la, ou te tounen pèsekisyon makadam. Ou wè m lage l menm, menm jan avè nou? Pou l leve menm jan avè nou, bò isi a? Sa se yon jèn fanm menn, sèl sa l mache fè nan katye a, sèl tripotay. Li gon pitit. Manman w pa la, e nòmal pou m veye w wi. Ki, an e veye w ap veye m nan? M jwenn bagay pou m di manman w lè l vini, m jwenn bagay. Oh, oh. Bon kote m pran la avè w la menm manman? M jwenn bagay, bay kabrit sa. M jwenn bagay. Bon e ti mango w ap manje? Sa w gou pa ka manje ti mango w fini? Panse avè m. Bon mwen m pa men, bon w ap vin la m pa wè w. M pa wè w. Mwen janm gen pwoblèm la mwen menm. Ou pa ta ka wè mwen avèk tèt tchong tchong sa w ap mache a la. Kijan w ta fè wè m? Manman w ki twon kote, li pa la. E vibe wap vibe sèlman. Epi lè mwen pa la ou pran kasik pou ou. Wap antre 10 è di swa, men kounye a w jwenn yon tèt tchong tchong. Kote w jwenn avè li? M devan. M ap tann ou devan. Bòs, ban mwen, m ba l ret, m ba l ret kanpe pa. Manman, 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 kite m tande fè tankou w pa wè m nan kasik. Tèt nèg la limen sou konn e flanbo. Oh! Eh, gade eta James tounen mezanmi. Hum! M jwenn pawòl pou m di manbo a tou. Poukisa w oblije kanpe m sou wout mwen la, James? Rose, m vle mande w eskiz pou sa k te pase avanyè nan baz la, Rose. Kòman w vle mande m eskiz la? M pa konprann ou. Sa m te fin di w lan, m te tou kanpe dèyè l wi mwen menm. Ah, Rose. Se paske m konn chita nèg yo nan baz la, bon, m p ap chita avèk nèg yo ankò, Rose. Wè m gentan m te pale ak Dalidji, misye di m e nan baz la pou m pa chita, pa nan pale ak nèg yo, paske si m renmen Rose, m pa ka chita toutan nan pale ak nèg yo. Sa se pwoblèm pa w, mwen menm, sa w wè m te gentan di w lan, pa gen okenn moun k ap fè m tounen sou desizyon m. Rose, nou gentan gen tout pwoblèm sa sou tèt nou la, Rose, w ap ajoute pwoblèm toujou? Nou gentan gen tout pwoblèm sa, ajoute pwoblèm toujou. Men ou pa wè ou menm tou k al mache fè moun ori ou kouche m, ou kouche m bò rivyè a. Rose. Ou pa wè pawòl sa ou di yo, ou pa wè yo fè m mal? Rose, ou konnen kiyès mwen ye, Rose. E pa nenpòt ti pawòl pou yon moun di w pou w kouri kwè, Rose. Ou konnen m pa t ap janm di yon pawòl konsa. Aprè, m vrèman wont nan baz lan. A se ou menm. E pa wont sèlman pou te wont, pa wont sèlman. Sa vle di, Rose, ou kwè de sa y ap di yo? Jèn gason ye, Ka, bon, e mwen ki te fè, e mwen ki te fè mal, m te kite lanmou avegle m. Mwen ki te fè mal paske m te ret ap tande tout sa w ap di yo, m te vin gen konfyans nan ou bagay sa yo. Tout konfyans sa yo ale, m pa kwè nan ou ankò, James. Kite m an repo m. Rose, kot lanmou a ye la? Si De ki lanmou w ap pale m la? Rose, yon nèg di yon pawòl sou mwen, Rose, ou kouri kwè konsa, ou fè m wont devan lòt nèg yo. Sa k rèd lan, pase m ap pase m jwenn ou chita nan baz la ansanm avè yo, tandiske se yo ankò ki te fè bagay yo a sou mwen, ou rete la ou chita nan mitan yo. Ou pa konn wont, James? A e kot Daledji m te vini, Rose? Ou te vin kot Daledji, ou t ap rele Daledji, ou pale ansanm avè l. Men ou pa t ap chita nan mitan yo. Se menm yo menm nan ki te fè m mal la, James. Rose, m konprann Rose, men e pa pou Ou pa konprann anyen, James, ou pa konprann anyen. Ou pa konprann anyen. E pa pou yo m te vin nan baz la, Rose. Fò w ka eseye konprann mwen. Si m gon Men mwen menm se la m te wè w. Ou pa ka di m se pa pou yo te vini. Rose, E pa non yo ye. Rose. Yo fimen, ou fimen tou. Rose, mwen menm. Sa k gen? Mwen, Rose. Ou menm menm wi, James. Rose, antouka, Rose, an nou pa kite moun, an nou pa kite moun kraze relasyon nou, Rose. De ki relasyon w ap pale? Mwen avè w nou pa gen relasyon ankò non. Ou pa konn sa? Mwen pou kò m mwen menm. M pa bezwen moun vin anmègde m. Rose, ou kwè nan sa w di a? Kòman si m kwè nan sa m di a? M kwè nan sa m di a e m kanpe dèyè l wi. An non pwoblèm mesye. Ou wè m sou wout mwen ou oblije ap kanpe m konsa. E kòm m te pale ansanm avè w yè m di w konsa, nenpòt kote ou wè m pa kanpe m sou wout mwen. Rose, ou konn vrèman, ou konn sa enposib, Rose. Sa se ou menm, James. Rose. Pa mwen menm. Pa mwen menm. Ou gon bagay ou anvi di ankò? Ou pral, ou bezwen al mache fè moun pou mwen ankò? Rose, poukisa, Rose, pa, poukisa cheri? Pa rele m cheri James. M pa cheri w, m pa anyen pou ou. Ou genlè pa konprann sa. M pa bezwen w ankò. Moun k ap mache sal non pitit fi moun. Kòman m oblije annafè ansanm avè w? M gen zanmi m. Pa kwè nan pawòl sa yo, Rose. Rose, ou konn vrè, ou konn kiyès mwen ye, Rose. Ou konnen m pa t ap janm di yon bagay konsa. W ap di l, James. M jwenn prèv la, wi. Sa pi bèl la, m te ansanm avèk zanmi m, wi. Pandan m ansanm avèk zanmi m, moun ou yo ap mache fè moun pou mwen an, wi. Epitou m ansanm avè l, m vin jwenn ou chita nan baz lan. Rose, m di w sa. Epitou y ap bwè ankò. E pa pou yo m te vin nan baz la, Rose. Sa se pwoblèm pa w, James. Pwoblèm pa w. Rose, m pwomèt ou, m pwomèt ou m p ap chita nan baz la ankò. Dayè, retire bagay m bay mo pwomèt sa. Kòmanse pa retire non m nan bouch ou. Rose. Rose. Pa mwen. Rose. Fout lage m. Mesye. Gad kote Rose manke rache grenn dan m mesye. Kalòt sa resi m resi pa pran yon segonn pou m pran sans kalòt sa. Manman! Tout bagay sa yo mesye bagay. Nèg li wè wè bon. Bon e kounya m pral pou nèg sa yo. Manman. Wè, mwen di w sa deja baz. Avan yè, ou deja fè frekan ansanm avèk mwen, wè m poze may mwen m te fèt, m bay sa vag. Senatè a di nou konsa, li ba nou 10,000 goud pou n bloke antre kasik la. Wi, e sa menm wi. Ou gentan wè kòb la? Yes I. Mwen m di w mwen m pap antre nan lojik pou m al boule kawotchou pou senatè a ankò. M te di w sa deja mwen menm. Wi men men mwen pa antre nan lojik la men m pran lajan an. Enben kisa k ap fèt? Ok, se 10,000 goud li ye, men sa n ap fè. W ap ban m 9,000 goud, paske konnen m pa pral boule kawotchou a. W ap ban m 9,000 goud, w ap pran 1,000 goud. 9,000 goud w ap ban mwen an, m pral kot senatè a avèk li, m ap di l nou pèdi 1,000 goud. M konnen l ap pran kòb la nan men m. Aprè sa m ap nèke just pran 9,000 goud la, m ap ba li li, epi tou nou menm pou n kapab sòti dwat devan n. En en! Men sa m ap fè mwen menm. Ou konnen poutèt bagay Abla a, lè yo te ba n kòb Abla a, ou Bloom, lòt kòb e bagay e e nèg yo bay pou Zaro a, ou Bloom, kòt kodeng, ou Bloom. Ane sa a m ap pran 9,000 goud, epitou m ap ba w ti mazi a. E konsa l ye. Kounye a la se kif kif. M pa nan radòt. Wi! M pa nan radòt non mèt la. Haa! M te. Wè, m pa ka fè 9,000 goud la ou fè 1,000 goud la, m prefere grate sa nèt. Oh, bon kòb la nan dèyè m ou grate sa nèt. Kòb la nan dèyè w, kòb la nan dèyè w. M ta pral kite w, m ta pral kite w pran l. Ou fou! Baz, wè. M prèt pou m fè nenpòt bagay pou kòb sa. E pa pase m. Pa pase w. Ou ka poze entèlijan w. Dayè, e mwen ki travay, ki te antre avèk senatè a nan zòn nan. Gade, gade, gade avan yè swa. M pa menm gen kòb nan men m non. M desann, m desann Le Tablier Créole la, m al achte yon pika poyo. M pran tout san m, m pran tout tan m nan Le Tablier Créole la. Dale te anba a tou, nou chita nou manje yon bèl pika poyo, nou enjoy nou. Apre sa, nou vin lakay nou. Paske ou menm, ou pa konn tande. M te di w ann desann ansanm avèk mwen. Pi gwo kote ou vin pika poyo nan vil la, se nan Le Tablier Créole ki bò anfas avèk Tabènak la. E pil frekan w te fè avè m yo? Kisa menm? Ou sou w bwè w ap pede ranse. Non, m. Ou te vle m redesann ankò anba a? Ou fou? Non, m pa t sou non. M pa t sou, m pa t bwè anpil. Ou pa t sou? M pa t sou, m pa t bwè anpil. Monchè, m pa benyen konnen sa w vin di m nan. W ap ban m 9,000 goud la pou m pot bay senatè a. Na, na, na. Konbyen w ap ban mwen? M ap pran 9,000 goud. W a wè konbyen w ap rete. 9,000 goud sa, m ap kwè m pèp la. Ke m mouri pèp la, 9,000 goud sa k ap antere w. E sou fyèl mwen ou ta pase. 9,000 goud sa k ap antere w. Oh oh. Ou depi avan ou frekan ankò, w ap fè ou ka panse m ka pè w. Jodi a m poko menm bwè menm. Fizik mwen anfòm la. Fizik ou anfòm? Wi, wi. Manman van bon. 9,000 goud sa, li k ap antere w baz mwen. Ke m mande Bondye m mouri. Enben oke. Kenbe, bon, m pa bezwen. Ou pa pran yon mant. Bon, m pa bezwen yon mant. Kenbe l. M pa pran tout. M pa kou senatè anba. Kite mele m. M pa kou senatè anba. M pa jwenn ankò. Ou pa jwenn ankò. Ki mele m ou pa jwenn ankò. Ou pa jwenn tou. Ti visye. E nou menm sa, lè wè kòmsi y ap fann tèt nou anba bal la. Moun pa byen di anyen pou nou, bann ti visye. Ah bon? Bann ti visye. Ou menm k al bay tripotay, w al mete James nan kont avèk Rose, w al di Rose t al kouche avèk li. Ah, ou so I don't know. Ah, you don't, so I don't know. I call a fucking talk. Ah, fucking talk. Ou ka pale? Ou menm, ou konnen. Fucking talk. Ah, I don't know. Fucking talk. Pa la kòb la k nan dèyè m nan. Pa la kòb la k nan dèyè w la. Gran pwisans mwen ye kounya la. Kenbe l, pèp la kenbe kòb la, pèp la. Wi, m p ap ba ou non. M p ap ba, bon, m p ap ba w, m p ap ba w on peyè m. Kenbe l. I don't know. Kenbe l, fucking talk. Kenbe l, pèp la. I don't know. Fucking talk. Kenbe l. Van bon nan mouda m. Nan mouda w van bon. Kenbe kòb la. Kenbe kòb la. W ap fout kite entèlijan. Fucking talk. I don't know. Fucking talk. I don't know. Fucking talk. I don't know. Fucking talk. M kòmanse fatige wi. I don't know. Fucking talk. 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 James! Mache rapid, monchè. Yeah, man, sa k pase la, man? Gade nèg la tou chifonnen, man, men w nan vizaj ou w ap vin la, man. Oh, man, Rose, man, Rose, sa w ban m souflèt la, papa? Poukisa? Èske w sonje menm bagay ki te pase nan baz la, man? Yeah. Ah, ok. Ah, nou retounen sou bagay sa toujou, man? Rose, tounen sou bagay sa, man. M ap pale a Rose, man, m ap di m p ap chita nan baz la ankò. M ap di konsa, ou te gentan pale m pou nèg sa yo deja. Oh, Rose. Rose pral vire l prale, m prale Rose, man. Rose manke rache yon grenn dan m, papa. James. M p ap ba w manti, man. E patnè w mwen ye, man, m toujou la pou ou nan tout. Ke sa byen, ke sa mal, man, m toujou la. Donk, sa k pi enpòtan, man, e pa kòmsi mete w nan eta jan w ye a la, man, kòmsi pou moun nan pral santi ke ou renmen l tout bon, man. Donk, se reyaji. Fè Rose santi, man, ou bezwen l, man. Imajine w, man, lè relasyon te fèk kòmanse, man, ou pa t wè jan sa te pi mal? Men kounye a w vin gen moun nan, monchè, man. Fòk ou montre moun nan kòmsi li nan sans ou, ou vrèman bezwen l. Yo, m konprann sa w di a, man, men m p ap ba w manti, man. Wè sou wout la, baz. Premye bagay ki rantre nan tèt mwen, e bon yon klowòks m touye tèt mwen, man. Retire bagay sa nan tèt ou, man. Ah, monchè. Enben mwen menm, w ap wè sa avè m? W ap wè sa lòt nèg yo? Menm lè yo y ap fè enbesil. Twòp pwoblèm nan kò m, man. Twòp pwoblèm nan kò m, man. E pa sa k solisyon an, e pa sa k solisyon an, James. Ban m di w. Retire bagay, retire vye panse sa nan tèt ou menn, ke w pral touye tèt ou paske Rose pase si, Rose pase la menn. Sa k pou di w se pa gade l ap gade, èske ou vle pran yon bagay serye avè l, yon relasyon serye menn. Ah, Rose pa ta ka fè sa konsa menn. Sou bò mache sa la menn. Bò mache sa la. Se fanm li ye menn. Imajine w, sa k te fèt avan yè a menn. Li pa dous. Pou yon fi kanpe nan mitan 3, 4 jèn gason, epi pou nèg yo ap di, oh, yo kouche, bagay, bagay. Lè w kouche yon fi menn, se yon bagay ki sipoze rete entim. Sa se vre. Men, vwala, se paske nèg yo soumoun. Ou konn lejitim a pèp la kòman yo ye. E sa enposib nan katye a la vre papa. Monchè, pran san w menn. Pran san w, byen reflechi menn. Gade, ou prèske depafini menn. Pran san w, byen reflechi menn. Epi gade, gade nan ki direksyon menn ou ka mete tèt ou menn epi pou w al pale a Rose. Fò w pran yon tan menn kòmsi pou w chita, pou w pale avèk Rose. Pou w. Ou kwè m pa pran lòt, yon lòt souflèt ankò menn? Gen avni, m wè avni pou nou wi mesye. M ka pran lòt souflèt ankò wi papa. Non, m pa kwè Rose ap fè yon bagay konsa. Antouka menn, ou jèn menn, Rose jèn, nou gen anpil bagay ke nou ka prepare. Donk, mwen tou menm m pa t ap tann pita menn pou m al pou m tounen kot Rose. Fò n chita pou n pale. E kote m pral jwenn li tou? Paske kote w tande pastè a pale yon mo, pastè a ka parèt, m pa ka al lakay li menm. Konprann sa m ap di w la menn? Chè, sa enpòtan vre. M bliye dosye papa, papa Rose a manman l lan, an manman l lan. Antouka menn, nou pa ka chita sou pwojè sa menn. Donk, e m p ap fè twòp tan menn. E m ap antre Pòtoprens. M pa konnen menn, si w te ka vin fè de twa jou avè nou, m pa konnen. Donk, t ap mye menn, omwen ou ta renmen rimay may ou menn. Sa w di a la vre, l ta bon menn, men èske m ka fè, èske m ka fè 3 jou? M kwè m ka fè yon jou san m pa wè Rose non papa. Gen pwoblèm nan. Chè, lè m te fèk a Monica papa. Yo menn, se te Wow, men aprè bagay bout gason an menn, shit menn, m santi tout dlo nan kò m menn, m pa gen san ankò pou li menm non menn, depi aprè bagay bout gason an menn. Bagay sa m te vin tande l vre menn, sa te fè m mal anpil wi papa. So, m ka toujou di w sa menn, li manke m menn, Monica manke m baz, men, men lè m ap gade, lè m ap pase anba la menn, m ap gad bout gason an menn, nèg la avèk, la avèk yon bagay sou li menn, li pa janm chanje l, m pa menm konn si l lave l menm, konn ap ou pral wè bout gason, kèt men nèg yo ap esplike bagay sa menn, kèt, ou konnen, bon, men sa k pi di nan bagay la menn. Gon jan li di m ap sou kou bagay la, li kale je l sou ou. Bon, kòman nan bout gason sa w tande w ap pale a menm? Èske w sonje lè fèt Rose la? M chita, m chita, m chita sou bra, ou konnen m pa ka al ka Rose menm. O, misye pase o nan fèt li pral la, o fèt, fèt sa o pa pou jan de moun tankou m yo. E zo, e zo poul m abitye manje baz. Konsa l di w. Kòman nan k sou moun wi menn. M pa konn si se, m pa konn si se kazèk la ki ba misye twòp grad baz. Se lontan, se lontan menn, m te nan sèk lejitim avèk. Lep la lè konsa nou kase dan l deja. Misye kòmanse frekan. Donk ou konnen n ap granmoun men nou oblije panse lòt bagay, nou pa ka panse a vyolans sèlman. Donk fò n repanse bagay yo. Wè li menn. Antouka men m pa regrèt m gen w kòm zanmi non papa. Ah monchè m toujou la pou ou James menn. M toujou la pou ou. Donk se an m ka di se sèl ou menm m gen kòm zanmi bò isi an tou menn. Nèg sa yo lè se lè m pap fè anyen menn m anvi bon ti tafya menn m rele nèg yo. Ou konprann menn. Donk menn pa afè w ap pase la konsa menn epi men w nan vizaj ou menn. Ou ka valè fwa m ap pran souflèt menn. Ann rive anba non papa. Yeah menn, m ap tou rive anba avè w menn.